N ap di tout moun bonjou, bonjou yon lòt fwa ankò sou chanèl pa w la. E avè w gen Pouchon le Sage, jodi a nou pale de krapo. N ap pale de krapo. On nèg bay tèt li non rele krapo. Èske nèg la konn sa k krapo? Premyeman, an nou di w sa k krapo. Yon krapo soti nan yon fanmi batrasyen. Sa vle di, li viv alèz ni lè l sou dlo, ni lè l anba dlo. Kidonk, yon krapo viv jiska 20 tan ou 40 tan. Sa vle di, se si ke si w se yon krapo, ou gen 20 tan pou w pase isi, oubyen 40 tan. Ya. E pou n avanse, pou n di w ke yon krapo ka viv jiska, ka viv 20 tan jiska 40 an. Menm, yon krapo manje cheni, l manje kalmason, l manje vètè. Yon krapo ka lonje lang ni e byen long ak yon rapidite, wè sa m di w la, ak yon rapidite pou l pran mouch ak foumi pou l manje byen rapid. E nòmalman, yon krapo renmen kote ki frèt, e sa k fè l rete nan bwa, nan jaden, epi bò dlo. Wè sa m di w la? Donk, yon krapo, li ponn, li fè ze yo, ze yo li kale. Femèl krapo a, li kale ze yo anba dlo. Dlo yo makònen avèk yon bandwòl, yon riban ki trè mastike, ki bay koulè nwa e blan, jis pou bèt pa manje yo anba dlo a. Aprè 2 ou 3 semèn, e yon krapo kale yon pakèt ti teta. E teta sa yo l kale yo, teta yo, aprè l fin kale yo, yo soti deyò, y al viv sou tè. Oke? Y ale viv sou tè. Aprè sa, donk, yon krapo, se yon bèt, an n ta di, e tout bèt gon fason pou l defann li. Krapo a li menm kòman l defann li, tout bèt gon fason pou l defann li lè l an danje. Krapo a kòman l defann li lè l an danje? Lè l an danje, li gade l wè l an danje, li gonfle kò l, epi l swe, l swe, l swe, l swe, epi li bay yon odè, li degaje yon odè ki pa bon menm, epi tout bèt kanpe lwen l. Bèt pa ka avanse sou li. E yon krapo se pa yon bèt ki mechan, yon krapo se yon bèt lè l wè w li kouri pou ou. Kidonk, ou menm ou pa ta bezwen kouri pou yon krapo. Paske lè l wè w l ap kouri pou ou. Donk pou zanmi Pouchon le Sage yo ki sou Pouchon le Sage, e nou bezwen monte sou Pouchon le Sage ti foumi piti a, epi nou klike, nou subscribe pou n abòne a chanèl la si n bezwen plis detay de yon krapo. Sa vle di, nou montre w ke yon krapo, yon nèg ki bay tèt li non rele krapo, se si ke ou p ap viv anpil tan. Ok, ou gen yon vye ti tan w ap pase isi, 20 ou 40 an. E se si w te konnen sa k krapo a, donk ou pa ta ka bay tèt ou non krapo. Sa vle di, depi w bay tèt ou non krapo, ou pa yon gèrye. Ou mwens ke yon gèrye. Ok? Tchao tout moun.